Se yo menm ki mete nou nan koze kidnapin. Se yo k lage nou la. Yo fè tout sa yo konnen pou yo jistifye yon entèvansyon militè anndan peyi nou, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, nou rejte non sèlman entèvansyon militè lan, men nou mande kolaborasyon avèk yon seri de peyi frè ki kapab ede nou konbat Peyi frè sa, Senatè Moïse Jean Charles, peyi frè sa yo ap pale, y ap vin fè kisa? Kòman y ap vin ede nou? Trè byen. Guerrier Dieuseul, Johnny Ferdinand. Nan premye tan, moun sa yo, yo gen anpil, anpil tradisyon nan konbat moun ki gen zam nan men yo. Yo gen pou vini nan premye tan pou bay yon delè pou mande tout moun depoze zam. Lè tout moun pa depoze zam, ofri yon altènativ byen antandi. Non sèlman fòke pou amelyore sitiyasyon lavi moun yo nan katye popilè yo, dezyèmman, fò bay altènativ. Ansuit, fò mande sa k vle kite peyi an kite l, sa k vle aprann metye aprann metye, sa k vle antre nan biznis antre nan biznis, e tout sa k pa vle, y ap peye sa. Men an menm tan, fò derasine 8 oubyen 10 gwo men ki bay zam nan peyi an. Senatè Moïse Jean Charles. Paske, Non, non, m pa fin sezi. Sa vle di, ou pa vle yon fòs entènasyonal vin la. Donk, pwobableman, w ap pale de Etazini, Kanada, avèk lòt peyi ki pwòch yo. Donk, men ou pa gen pwoblèm, san dout, avèk de lòt peyi, wè, kote ke ou menm ou se zanmi yo. Paske si lòt peyi w ap pale yo la y ap vini, m pa kwè se a de men yo y ap vini. Y ap vini a zam tou pou vin konbat mesye sa yo ki sou teren an la. Tande byen, se sa Moïse Jean Charles di. Loksidan, ki sa k pase la Johnny Ferdinand? Loksidan wè l pa ka vòlè eleksyon nenpòt kòman anndan peyi a. Yo eseye pandan plizyè fwa pou yo mete yon pouvwa, yon pouvwa san eleksyon. Sa n te konn viv pandan 2 syèk anndan peyi a. Nou pa ka viv bagay sa yo ankò. Ebyen, ki sa yo di? Ebyen, yo menm ki gen gwo enterè anndan peyi a, yo menm ki pa vle Ayiti ouvè a lòt nasyon, a lòt peyi, a lòt frè. Yo di, pou yo stope bagay sa yo, y ap vin avèk fòs e y ap pran letan nesesè pou yo detwi moun y ap detwi e pou y al ranmase resous nou genyen. Nou menm, ki sa nou di? Nou kapab toujou envite peyi m sot site la yo. Se pa paske yo zanmi nou, men se pa Brezil ki mete nou nan sa. Se pa San Salvadò ki mete nou nan sa. Se pa Kolonbi ki mete nou nan sa. Men kiyès ki mete nou nan sa jodi a? Se Ameriken, Kanadyen ki mete nou nan sa n ye la a. Se yo ki vòlè eleksyon. Se yo ki fè koudeta. Ok, donk entèvansyon ou pa vle a, Senatè Moïse Jean Charles, Senatè Moïse, entèvansyon ou pa vle a, se yon entèvansyon ki gen Etazini ladan l. Se sa. Men ou pa gen pwoblèm avèk de lòt fòs ki sòti nan de lòt peyi. Trè byen. Nan sa m ye la a, Ayisyen yo, polis nasyonal pa gen ase fòs pou l rezoud pwoblèm sa a. Li pa kapab. Polis la pa kapab. Menm moun ki anndan fòs polis lan, li nan yon patwouy, li pral fè yon entèvansyon, w ap jwenn yon polisye kanmenm ki gentan rele ki di men n ap vini. E mwen menm tou, m pa te vle e m p ap janm opte opsyon sa a, se nan tire kout zam pou nou rezoud pwoblèm sa a. M ap tou pale avèk peyi a. Pèp ayisyen, ou wè si se avèk kout zam sèlman nou di nou pral rezoud pwoblèm sa a, li p ap rezoud. M pral pale avè nou byen. Konbyen fwa nou tiye moun ki gen zam nan men yo? N ap tou konkli, senatè. Ok. Konbyen fwa nou gen moun ki gen zam nan men yo, epi nou fè entèvansyon nan diferan zòn, nou tire yonn, nou tire yonn de, yonn twa, pwoblèm nan vin pi mal. Jodi a, nou mande peyi frè sa yo, se yo, e m kominike avèk yon seri de peyi, swa ki nan Konsèy Sekirite a, pou yo, pou m ba yo ki modèl pou entèvansyon an fèt. Dezyèmman, sou antèn Radyo Karayib, avan nou fèmen, Johnny Ferdinand Guerrier Dieuseul, m tande Nasyonzini, m tande Linyon Ewopeyèn vini avèk yon koze refòm konstitisyon. Ekoute, lè w di refòm konstitisyon avèk Ariel, an, pou m ba Ariel Henry vin fè refòm konstitisyonèl pou mwen? M tande caricom ki vin pale de refòm enstitisyonèl. Tande byen moun yo, m ban nou plan. Linyon Ewopeyèn, Nasyonzini, m ban nou plan caricom. Caricom li gate bagay la nèt. Caricom pale de refòm enstitisyonèl. Sa vle di, refè lajistis, refè lame, refè lapolis, refè sistèm bankè la, refè refòm ekonomik, avèk gouvènman sa a, e pou m al pran chans avèk yon gouvènman ilejitim pou n al antreprann gwo inisyativ peyi sa a, peyi an, pou n al lage desten nou nan men moun sa yo. Pa konsekan, Moïse Jean Charles mande 4 kwen peyi a, pa gen chans pou nou ankò. Pèp ayisyen sou antèn Radyo Karayib, m mande nou eskiz maten an. Se pa paske m vle, m konnen an ment fwa desizyon m yo frape nou, m rekonèt sa. Men, desizyon m ap pran maten an e m ap anonse, chita, nou tout pral mouri. Chita, yo p ap ban nou kòb pou n fè biznis nan bank menm si nou gen kòb nan bank yo. Chita, ensekirite a p ap kanpe. Chita, p ap gen eleksyon. Chita, p ap gen demokrasi. Yo pral elimine nou tout. Ebyen m vin anonse nou, m te kanpe mobilizasyon k t ap fèt yo pou moun ki ta prale Ozetazini pa rapò pwogram Biden nan. Malerezman yo kòmanse l pou yo te kraze mouvman an, li pa kontinye. Se blòf. M mande peyi an, se vre m konnen nou frape, men olye n mouri, pèp ayisyen ajenou, prefere nou mouri debou. Se nan okazyon sa a, se nan optik sa a m mande 4 kwen peyi a, pa gen afè Biden ankò paske m pral kanpe. Nou pa ka di se moun sa yo ki anpeche nou. Nou mande peyi an 22 out 2023, menm jan esklav nou yo te kanpe nan Bwa Kayiman, yo te pran desizyon pou yo te òganize yon seremoni. Aprè yo mete yon soulèvman sou plas pou yo libere tèt yo anba imilyasyon, anba sa n rele sistèm esklavajis lan. Maten an, se pa mwen k vle pèp ayisyen. Se paske m wè nou pral mouri. E se pa jodi a m vin tande ki di sa. Wi. Eben, mèsi anpil, senatè Moïse Jean Charles. Mèsi. Depi 10 an m te di pèp la pral mouri. Mezanmi nou oblije leve kanpe ankò 22 out 2023 k ap vini la. Paske moun sa yo pral tiye nou. Nou pa gen chans ankò. Tout moun bliye efè pèsonèl nou. Angaje nou nan batay pou peyi a. Ke w kretyen, ke w vodouyizan, nenpòt ki, ke w islamis, nenpòt moun, paran, elèv lekòl, peyizan, nou tout, klas mwayèn, nou an danje, dyaspora m konnen nou mele, paske Ayisyen tèlman difikilte, prepare nou pou nou leve kanpe. Mèsi anpil. Dakò. Bon lajounen, Senatè Moïse Jean Charles dirijan pati Pitit Desalin te an dirèk avèk nou maten an. Lè ap vanse sou nou. Fon ti avanse, madam. Fon ti avanse. Gon oditè avize ki te yon ansyen palmantè tou menm jan Moïse ki te mande pou mande Moïse, malerezman li gentan ale. Nou pa t kwè mesaj la, mande Moïse ki referans sa l ap di yo, paske entèvansyon yo fèt sou baz dwa entènasyonal ki pa gen anyen pou wè ak solisyon l ap di yo la. Bon, malerezman, e mwen gentan ale, men se sèten l ap ka reponn nan tan e lye. Nou va eskize nou. Mwen, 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 gon kote l kanpe, li gon bò l kanpe. Sa di, si se lòt bò a, peyi ki Alò se peyi kankou Etazini, Kanada, pwobableman Lafrans, li pa vle nan fòs la, men li rekonèt fòk gon fòs, paske kanmenm nou pa kapab, polis lan pa kapab. Ou konprann? Antouka. Antouka. Bon, nou pale avèk madam sa ke nou te sansibilize pa ka li an, ki avèk yon ti pitit li, ki te resevwa yon bal nan do, nan zòn Kafou Fèy, men ki jiska prezan katouch lan toujou andedan kò li e li pase nan anpil lopital, li pa kapab jwenn solisyon. Donk li te deside maten an pase la, non sèlman pou kapab solisite bourad, men tou mande avèk de espesyalis ki kapab pou ta di l kisa l ta dwe fè nan ka sa a. Madam, bonjou. Avanse sou mikwo a pou yo ka tande w. Bonjou. Mwen pale pi fò. Bonjou. Bonjou, madam. Mwen se Jean Julien Gerlande. Mwen gen yon sèl pitit ki se Ruth Germany Simon ki pran yon bal 20 me 2020. Lè l te fèk pran bal la, yo pase avèk li nan premye lopital, yo pa resevwa l. Yo pase jeneral, jeneral pa resevwa l paske ka te depase yo. Se Sans Frontières ki te pran, yo sèlman fè yon ti tou, yo drene bal la, yo retire pwazon an, men jiskaprezan li pa soti. Apre sa, m toujou ap fè swivi, m ale, Sans Frontières di m ke yo te ban mwen yon lèt, bon, malerezman lèt te gen dezòd Kafou Fèy lan, li brile avèk pil radyografi ki te fèt avan, e li pa resevwa l ankò ditou jiskaske l fèmen la. Men m toujou ale lòt lopital avè l, anyen pa janm mache. Depi vandredi swa, pitit la ap vomi san. Se pa bagay pou ta wè. Lè m ale, m pa t ka jwenn machin, pa t gen moto, pa gen anyen, depi a minui. Samdi maten a 6 è, m ale Petit Frères et Sœurs. Yo di m ke pa gen chiriji, e ka depase yo, yo ban m papye, m ale Lapè. Lè m rive Lapè, ijans tou voye m al fè radyografi. Apre sa, yo voye m nan ijans pedyatri, m ale. Yo met pitit la sou yon chèz nan lakou a, pa gen plas, ap soufri. Tout 11 è, midi, m pa ka jwenn doktè pou fè radyografi a pou li. Yo mete l nan sewòm, y ap ba li medikaman. Apre sa, m al fè radyografi. Lè m vini, yo di m, dezole madam, ka depase nou. Yo ban m papye kounye a pou m ale Bernard Meuze, m ale Senk Kami. M ale Senk Kami. La, ou te nan ki lopital? Senk Kami. Se la ou te ye? Wi. Ok. E depi avan yè, m Senk Kami. E yè, chirijyen an vini, m fè 2 radyografi. Yo pa ban mwen yo, bon, m pa konnen rezon an, paske sèlman doktè a di m, madanm, ou gen anpil chans. M di, sa k pase? Li di m, se yon mirak. Li di m, ou mèt ale wi, se chirijyen an k al gade radyografi yo. Epi, lè l vini nan sal la, l vini sou lòt timoun nan, se te 2 ki te pou operasyon. Li pa gade pa m nan ditou. Li sèlman manyen lòt la, l ale. M pa di anyen, m ap swiv. Kounye a, mis lan di m ke l al nan sal operasyon. Lè l fè 5 è, m wè mis lan prale. M di, ma mis, mwen la depi yè, chirijyen an vini, men l ale, l pa manyen ka pa m nan. M di, fò w di yon bagay. Kounye a, se li al pran telefòn li, l rele doktè a. Doktè a di l, sa k fè l pa vin sou ka pa m nan, se paske li pa ka fè anyen, pa gen espesyalis ann Ayiti. Paske bal la egzakteman tou pre kè pitit la, se sa k fè l ap bay san li andedan poumon l. Yo pa ka fè anyen pou li. Y ap ban m transfè pou m ale Jeneral, vwala ke Jeneral te gentan refize. M pa wè ki lopital, se François Desalin m te pase fè radyografi, sa vle di ke m pa konnen kisa pou m fè egzakteman, paske pitit mwen pase prèske tout lopital ki genyen. Pandan m vin avè l, li t ap krache talè a, se san li kon, paske depi li pa sou medikaman, sa vle di li sipoze rete nan sewòm, y ap ba l medikaman pou l pa vomi san. Se sa sèlman yo ka soulaje l, yo pa ka fè anyen. Donk yo pa menm refere w a letranje? Bon, sèlman sa, sèlman sa, yo di m ke yo pa ka fè anyen, paske tout lopital m pase, m fè prèske tout radyografi, m kwè m gen 2 avèk mwen la, anplis sa, foto sa m te gen avan, sa, Senk Kami m poko pran yo, paske fòk yo entèprete yo maten an, pou yo transfere m avèk yo, bon. Oblije di ke m p ap kapab, m oblije m vini la, paske se pa fòt pa m ki fè pitit la pran bal la, se fòt Leta. Paske se Alò, bal la se te Kafou Fèy? Wi, li sèlman ap mache, epi li santi ke kòmsi se yon kout wòch ke l pran. Epi lè yo di l ann ale, konn kontinye mache, epi li chita, li pa ka mache, se lè a nou rann kont ke se yon bal ke l pran. Nan do? Wi, li pran nan do jiskaprezan, li andedan poumon an. Yo pa ka fè anyen. Sa e lè nèg Gran Ravin yo t ap tante atake Kafou Fèy yo? Pa t gen tire, pa t gen anyen ditou, depi 20 me 2020. Sèlman bal la pran, yo pa t wè kiyès ki tire. Wi, 20 me 2020, jiska dat. Sa gen 3 zan. Wi, jiska dat. Pa janm gon lopital, toujou depanse kòb, kenbe pitit lan, fè tout tan. Li jis ap mache epi li resevwa yon bal. Wi. Sa pi grav toujou. Wi. Donk kounye a, alò, ou pase la, e ou mande kisa egzakteman? Bon, mwen bezwen yon èd. Fòk sa avanse pi pre mikwo a. Mwen bezwen yon èd. Se pa pou moun kòmsi rele m fè m kado, kòb nan anvlòp pou m sèvi. Mwen sèlman bezwen ke yo oryante m yon kote ki pou sèlman retire bal la pou m ka, paske m pa ka travay, m pa ka fè anyen, m gon sèl pitit. Donk, m vin rive yon kote m pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen paske pa gon lopital, kenbe l se pou kèlke zè. Aprè yo remèt mwen li. Men m pa konnen kisa pou m fè kounye a. Lè yo ban moun maten an, jeneral te gentan refize l. Kenbe l la, men l gentan kòmanse krache san. Yon lòt ti moman la, se vomi l pral vomi blòk san. Kisa m pral fè? E depi l fin vomi san, l tonbe. M pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen, m pa gon mwayen ke m kapab di m kapab deplase avèk li kounye a m ale aletranje. Donk, m pa konnen, m vini pou m kapab mande yon èd, epi ke Leta tou li menm, paske se fòt pa l, se pa fòt pa m. Ke Leta li menm tou reponn, paske se pa mwen menm ki koz pitit lan pran bal lan, se fòt pa Leta a. Bon. Pi prè de nou la, se swa li ale Kiba oubyen an Repiblik Dominikèn. Bon, se, se petèt se la, paske si ka ta depase lopital isi. Wi, men Kiba la, li mande mwayen. Li mande mwayen. Paspò, viza, wi, fò gen paspò, fò gen viza. Tcha, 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 tcha. Tout sa. Bon, Wi, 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 wi. Ok, ok, ok. Bon, n ap fè l kite yon nimewo an atandan nou menm si genyen de demach nou ka fè. Paske si gen de lòt moun ki ap tande la ki ta kapab wè kote yo kapab ba yon bourad, paske n ap gade la. Ki laj ti pitit la? 10 an. 10 an. Li ale lekòl nòmalman? Wi. Ok. L ap fè ki klas? E li pral fè senkyèm ane. Senkyèm ane. Li fè tout ane a la? Wi, wi. M pral pran kanè pou li jodi an, petèt. Wi. Donk, se yon timoun 10 an ki gen anpil avni. Wi, wi. Donk, nou kapab ede sove lavi li. Ok. Ok. Bon, m panse petèt Kiba ki ta ka. Gen Patrick Alexis ki ap swiv nou la, ki di si jamè ta gen mwayen pou l deplase, pou l ale an Repiblik Dominikèn oubyen Kiba, li menm l ap mete l disponib pou li akonpaye yo, oryante yo. Ou konprann? Men sa se si premye travay elemantè yo fèt, paske premye travay elemantè yo fèt, ou gen paspò? Wi, bebe gen paspò tou. Ou gen tou? Va di nou tout gen paspò? Wi, paspò pa m nan fèk fini, men pa l la li menm, li gen 2 zan sou li, li poko fini. Fò w refè paspò la, paske sa yo, kanmenm, se si w ap deplase avè l, ou pa ka deplase avèk yon paspò ekspire. Wi, men fòk li te fini. Bon, li fèk fini kounye a. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Bon, men si toutfwa leta vle, yo kapab ede m, m ap depanse pou m fè yon paspò an ijans. Yo fè m jwenn li sèlman. Non, non, men kounye a, sa pou w fè, se prepare pou w prepare w. Se pa, sa vle di leta pa pral fè paspò pou ou. Non, m pa mande èd ekonomik pou m fè l, men si w jwenn de moun k ap ede w, k ap fasilite w, k ap oryante w, donk pou sa fèt pi vit, fòk ou menm ou pare. Wi. Ou wè sa m di w la? E, donk, ok. E, ban mwen nimewo. Ou ka, alò, ou ka bay nimewo telefòn nan, pa sa? Wi, l ka bay. Wi, ou ka bay nimewo telefòn nan, si gen moun k ap oryante w, tou senpleman, w ap trè pridan a moun k ap rele w. Wi, ou kapab toujou rete an kontak avè nou, si genyen yon moun ki ta fè w yon pwopozisyon ke w pa fin twò konprann. Donk, ann bay nimewo a, paske gen yon zanmi la ke nou konnen ki mande nou li pou ke l kapab gade sa ki ka fèt. 42. 95. 95. 96. 96. 93. 93. Le nom c'est? Jean Julien Gerland. Gerland Jean Julien. Moun sa wè m nan mikwo. Alo? Gerland. Ok. Dakò. Enben, ok, Gerland. Jean Julien.